Bon, Pierre Ezechiel se yon senp moun. Yon moun ki trè saj, trè cool. E se pa yon bagay achte, paske se yon bagay ke m posede depi lè m piti. Ou konprann, sajès anvè tout moun, respè anvè tout moun. Se jan de moun sa ke m ye. Ou konprann? Gen anpil moun ki vin konnen Pierre Ezechiel sou non Carl. Ou konprann jan m di w lan? Se paske lè m te vin soti yon jou ap anvi wè m ki te sou Banbou Panche. Ou konprann jan m di w lan? Men, pa kont, m te toujou ap jwe sinema. Nou te konn fè sinema olye de feyton. Men apre, nou te vin nan fè feyton, nou te vin fè yon feyton ki te rele Hermilie, ki te konn pase sèlman sou televizyon. Se te mwen menm, Manno, e tan dot lòt atis ankò, Osnel, Iso, anpil lòt atis, e mwen kwè ke tout mesye sa yo, yo tout nèt kite peyi Dayiti, se mwen ki rete sèlman. Pierre Ezechiel, se depi lè l lekòl li renmen fè teyat, ba moun blag, fè moun ri. Ou konprann jan m di w lan? Se zanmi tout moun san eksepsyon. Ou konprann? Se tout sa ki Pierre Ezechiel. Men ki lè ou kòmanse egzakteman? Èske ou ka gen yon moman ou te kòmanse, ou sonje? Bon, si m ka sonje, premye fwa m antre pi fon nan sinema, se paske te gen yon patnè pa m ki te Roger Sauveur, e ki te jis pi gran, li te leve nan katye a pi wo. Misye gade m, misye di m konsa, èske m pa renmen sinema? M di misye, a, m toujou ap fè ti teyat, fè moun ri. Men si w vle, m ka jwe. Misye di, a, monchè, e m chwazi w kòm yon aktè prensipal yon sinema e yon film mwen pral fè. M aksepte. E nou te kòmanse jwe film nan. Tout moun te kòmanse renmen l, paske sa se yon film li te ye. Li pa t pase sou televizyon, pa kont. Ou konprann jan m di w lan? Men moun ki te nan antouraj la, lè sa se kote moun te konn gwoupe anpil moun. Ou konprann jan m di w lan? Epi nou fè yon sòt de, comment dirais-je, m bliye kòman di sa. Epi tout moun met ansanm, epi nou eseye fè yon sinema. Men, tout bagay sa yo te mal pase. Paske, jan de sinema nou t ap fè a, nou te bezwen sponsò, nou te bezwen èd, nou pa t janm jwenn sa. Ou konprann jan m di w lan? Kounye a la, nou te vin tonbe nan yon lòt enpas, nou te vin lese tonbe. Nou te vin rejwenn Manno ki te konn vin travay lakay mwen yon feyton ki rele Hermilie. Ou konprann jan m di w lan? Pa kont, m pa t kòmanse avèk Hermilie. Lè Manno vin jwenn mwen lakay mwen, Manno te chwazi mennaj mwen kòm aktris prensipal Hermilie paske moun ki te jwe wòl la te gentan pati, li chwazi mennaj pa m nan. Lè misye chwazi mennaj pa m nan, m rekonèt misye, m di misye pa gen pwoblèm ou mèt chwazi mennaj mwen an. Mennaj mwen an te jwe wòl Hermilie a. Men, tout lè sa yo m potko jwe. Lè misye di fò m ka ba l yon kout men, ou konprann, fò m ka fè yon ti jwe pou li, m eseye jwe. Lè ke menm filme, m potko kòmanse ap filme lè sa yo. Lè ke misye di m ke dèfwa si m pa ka pran yon ti imaj pou li, lè yo ban m kamera pran imaj, menm abitye m pa t abitye avèk kamera lè sa. Men yo twouve ke m gon stabilite, epi m se yon nèg ki plen ide lè ke moun ap pran imaj, ede moun nan fè aranjman nan sa l ap fè a. Nèg yo kenbe m kòm kameramann. Ou konprann jan m di w la? Sa vle di menm Manno sa se li ki te konn fè montaj. Manno se li menm ki te konn fè montaj lakay mwen. E se lakay mwen te gen pi gran espas. Sa vle di se lakay mwen nèg yo vin fè montaj. Tout aparèy yo ret lakay mwen. M di mwen menm nan tèt mwen, si ke m ka filme, m ka fè montaj. Se yon bagay ki trè senp. M di misye jis ban mwen yon esplikasyon. Epi, misye te ban mwen yon esplikasyon. Epi, mwen menm ak misye nou vin lanse, n ap travay ansanm, n ap fè montaj ansanm. Ou konprann jan m di w lan? E se depi lè sa ke mwen kòmanse. Ok. Ki premye feyton ou fè? Premye feyton, se ladan mwen te kòmanse a, se te Hermilie. Apre m te vin fè pwòp feyton pa m, ki te kòmanse pase plizoumwen sou televizyon, men ki pa t gentan fè anyen. Ki se, waw, m bliye sa tèlman lwen. Franchman la m pèdi, m pèdi sa, sa tèlman moute lwen, ou konprann jan m di w la, m pa rive adapte m avè l. Ki kote ide yon jou ap anvi wè m nan soti? Ide a, ide yon jou ap anvi wè m nan, se yon bagay ki kouran. Paske tout nan antouraj nou n ap viv yon seri de moun kote ke fi a oubyen gason an bay tout li menm, ou konprann jan m di w lan, nan yon relasyon, epi lòt moun nan li menm li chwazi pou l ap maltrete l. Ou konprann? E devan zye m mwen wè, apre yon de, twazan, katran, moun sa yo konn vin kite, apre ou wè menm moun sa ki t ap maltrete moun nan, tounen nan dèyè moun sa, l twouve ke se moun sa ki pi enpòtan pou li, se pi gwo erè l te fè lè l te separe avèk moun sa. Sa se son bagay ki tèlman rive fasil. E son bagay m viv li kenenpòt 3, 4, 5 fwa devan zye m. Kote ke moun ap retounen vin chèche moun li. Gen menm nèg ki te kite mennaj yo Ayiti, yo kite mennaj la. Apre yo tou kite l nèt, yo tou marye lòt bò a. Apre nèg la kouri vini isit. Menm si fi a te gen nèg, li di fi a, bon se mwen menm ki te kòmanse, m pa t di m kite w, bagay sa yo, se fi a yo chwazi menm kòm madanm li kounye a. Ou konprann jan m di w la? Se ke se konsa lavi a ye. Lavi an swa se konsa, se ke depi w ap fè mal la, yon lè l ap retounen kont ou menm. Ou konprann? Sa vle di, ou vin reflechi avèk sa, epi ou kreye. Epi m kreye Yon jou ap anvi wè m. Yon jou ap anvi wè m nan tou, li kreye tèlman fasil, m kapab di sa, se te Milou, Miline Raphaël. Miline Raphaël, ke m te kòmanse jwe avèk li, ti bagay feyton televizyon, apre nou te fè yon bon kanpe. Miline ti aske fò m degaje m fè yon feyton, jan m vle a. Chak jou, jounen m nan telefòn. Lè sa mwen manman nou n ap travay lòt bagay, epi bagay sa m pa gen tan, ou konprann, men nou pa t ap travay sou YouTube lè sa, ou konprann. Epi yon bon jou, lè mwen m pa gen sa pou m di Miline ankò, m di Manno silteplè patnè m, jan w ye w bon, al pran yon tèt vès met sou ou non. M te gen gentan gen yon istwa, kite m ale, ann ale vin al sove m, paske si se pa sa, Milou ap tchwe m. Misye koute m, misye al pran yon tèt vès, e nou file kay Milou. Nou file kay Milou, lè yo rive, m di bon men se sa m genyen wi, sa m genyen se li m ap bay. Men kijan l ap pase, men kijan l ap pase, men kijan l ap pase, nou fè premye epizòd la ki dire sèlman 9 minit. E li te lage, tout moun nèt te twouve yo ladan l. E se depi la yon jou apre VM nan kòmanse fè chemen l. Ah, e non an, kote nou te jwenn non sa? Anben, se sa m di w, paske mwen menm li te toujou nan tèt mwen, toujou nan mwen menm, m ap viv sa m ap viv yo, ou konprann jan m di w, li te toujou nan mwen menm. Paske sèn nan, bagay yo, yo te toujou nan mwen menm. Sof ke se yon sòt de yon moun ki te pou bouse m, e Milou te la pou l bouse m, pou m degaje m, pou m fè l. Ou konprann? Alò, se konsa tout bagay pase. Èske se te yon eksperyans ki te fasil o debi? Nan kòmansman, li te yon ti jan fasil nan kòmansman. E fò m di w byen, se te la ki, la tou m te vin fè konesans avèk, vrèman konesans avèk YouTube. Se avèk yon jou ap anvi wè m. Paske lè m di, lè m fè premye epizòd lan, Manno konseye m pou m bay banbou panche l. M pa t vrèman konnen ke ki pwofi, ni anyen ki te ka gen nan sa. Ou konprann jan m di w lan? Se lè ke bagay yo kòmanse soti, e lè sa m gen kèk zanmi m k ap rele m, moun ki Etazini ap rele m toupatou, ou konprann jan m di w lan? Ap di konsa ke sa bon, vrèman enpòtan, e gen moun k ap rele m k ap di konsa ke èske nou sesi, èske nou byen touche sesi, sela. Se la ke m vin wè ke gen yon pwofi ke moun ka tire de sa. Men, an reyalite, m pa t vrèman konnen ke te gen pwofi a tire konsènan de feyton sou YouTube. M pa t konn sa ditou. Ok, èske li te fasil eksperyans e lòske nou oblije fè tounaj tout tan, yon seri de bagay, èske se yon bagay ki te fasil? Non, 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 sa pa t janm fasil. Paske se avèk fòs ponyèt nou, nou konn fè tounaj la. Dèfwa m bezwen fè yon sèn, Ah, se yon ti kòb m kouri tcheke, pou m ka, si sèn nan gen yon manje, m kouri achte l. Ou konprann jan m di w lan? Pou m ka fè l. E dèfwa si moun sa di w konsa ke l p ap ka soti la, solèy la twò cho, fò m degaje m pran kòb taksi a pou m peye l. Ou konprann jan m di w lan? Sa vle di, dèfwa tou, m konn gen tèt fè mal, paske nan lè a rive m sipoze pran imaj lan. E moun sa di w konsa ke li pa posib pou li kounye a la, vrèman vre. Li pa posib pou li. Se ke tout sa yo, li pa fasil. E de nos jours, yon jou ap anvi wè m, pa fasil pou mwen. Li pa fasil pou mwen, menm ditou. Kounye a nou va rive nan santyèm epizòd. Wi, santyèm epizòd. Kisa sa di pou ou? Bon, sa di yon fyète, sa vle di yon bonè, yon bagay ke m p ap janm bliye. Yon bagay ki kòmsi ki eskane nan lespri m, k ap rete la, ki p ap janm efase, menm lè m antre anba tè. Paske, yon jou ap anvi wè m fè m konn sa rele enpòtans mwen. Yon jou ap anvi wè m fè m wè ke tout sa ke m ka fè, avèk tout talan ke m te genyen yo. Ou konprann jan m di w lan? Sa vle di ke lè ke ou wè moun ap rele w, moun nan Lafrans, li rele w, li pa konnen w, se nimewo li wè, li rele w. Moun nan Kanada, Etazini, moun nan Giyàn, ou konprann jan m di w lan? Moun Ayiti se pa pale, moun Sendomeng, ou konprann? Sa vle di ke moun yo ap rele w, moun nan ap di w ke, monchè, travay la bèl, fi kou gason. Ki pi gwo temwanyaj ou jwenn nan men yon moun? A, pi gwo temwanyaj m jwenn nan men yon moun nan, se yon aksyon ke m te fè nan sinema.